Ban m di w yon bagay byen, Babitou. M vle w konsidere sa m ap di w la. E pa dat m ap di w ou pate m. Kòmsi ou mete m sou wout, mete m sou wout. Men, li pa ta sipoze konsa. Dayè mwen menm, nòmalman, e pa yon bagay m konn abitye fè. Koze a fi. Ou konprann? Abityèlman, kòmsi se lè fi a wè m sou katye a, l wè m, epi li pull up sou mwen, epi nou bagay. Men m tèlman pran kou nan lanmou, m vle kòmsi m vle chwazi yon moun by myself, ou konprann? Ou konprann? M ta renmen kòmsi gen yon. Kòmsi pou m ap poste w tout kote, pou m ap fè djòlè avè w. Wi. Ban m di w yon bagay cheri. Di m, bebe. Se pa renmen m pa renmen w. Men bebe, sa w ap fè m? W ap fè m. Men m gon bagay m bezwen di w. M pa konnen. Pale avè m cheri, men m la pou. Pa panse m ap fè w wont. Ok. Ok? Pa panse wont m ap fè w wont. Men m jis di w, m ap jis di w sa m pa renmen an. Sa w pa renmen cheri? Mwen pa renmen. M pou m si e nanm mwen ou vle m chanje, m ka chanje nanm mwen, mete yon lòt nanm. Non, e pa sa. Non, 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 non. Nanm ou pwòp, tout bagay bon. Zewo fot nan bagay sa yo. Men kisa cheri, pale avè m. Cheri, chak fwa m wè w vin pale avè m, e toujou ti chemiz a flè sa sou ou, toujou vye ti pantalon sa, m pa renmen l, m pa renmen sa, m vle w yon lòt jan. Non, lè m ap sòti avè w, tout moun, tout moun nèt toujou avèk rad sa. Lè m ap sòti avè w, m p ap santi m byen. Tankou yon inifòm. Ki lekòl sa? Hein? Ki lekòl sa? Ki lekòl ki bay inifòm sa? M pa wè w toujou tèt ou bon m wè. Ou chòv? Bon ou pa chòv, ou toujou gon vye chapo. Kòman sa rele? Non, m pa vle. M pa vle. Chanje chemiz la, chanje tout bagay nèt, answit w ap wè. M ap relax, m ap bon avè w, m ap ba w love, n ap tout kote, w ap ka afiche m, n ap fè tout sa n gen pou n fè, ok? Men chanje sa, m pa konnen sa, si kabrit wè m ansanm avè w, ka manje w, kabrit ka manje w, non, non, cheri, chanje sa, m pa vle l konsa. Enben pa gen pwoblèm non, m ap al òganize m. Degaje w, degaje w, paske m pa gen moun, m vle gon moun nan vi m e avè w san m ale. Donk chanje tout bagay epi wap wè nap ansanm tout bagay ap bon. Men neglijans se pa rad m pa gen non. Ebyen cheri mete yo, ou gentan konn wap pale a yon fanm tankoum pou pa met frechè sou ou non cheri. Ou pa konn wap pale a yon moun tankoum non. Ebyen pa gen pwoblèm bby. Kòman? Oh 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 Gad ou on e ou bezwen la ane. Ki la brother? Nou anfòm wi. Brother, nèg yo gentan banm yon ti basket bal jwe an la. Kèt monchè m gen bagay m pale avèw poko. E sa w konnen m gen la menm. Monchè, ou konn Sandra. Kiyès? Sandra. Ti fanm an fòk, fòk. An, ti fanm ki ret lòt bò a. Sa k. Monchè, m ap pale ak fanm nan baz. Fanm nan rive nan yon limit pou l renmen ansanm avè m. Konn kote fanm nan ye, fanm nan di nou pa gen fashion. Nou gen pou fashion. Sa m pran nan baz. Non, bon bagay vre papa. Chak jou, ti bagay sa. Yo. E jan mwen manzè move a la frè m. Jere frechè a, sa w fè? Mwen menm ta vle di m vin tcheke w la menm pou w ka prete m kèk rad menm tankou w prete m mayo baz tenis pantalon menm pou m Ok brother, m kite bagay basket la ebyen fè m ale. Yeah men la jere menm. M pa wè eskalye pito m pa fè bagay sa. Ey papa! Pa eskalye sa. E pa JJM? Yeah, e li, wi. Kijan w ye la? Bon, E kisa w te di m ou chaje rad lakay ou pou met sou ou an? E rad sa yo, sa sa yo? Rad la yon package, m just fre men m pran 2 sa yo epi m pull up sou mwen. Men JJM sanble yon bal pèpè. Sa bagay sa ye? Yo, si wap fè fly wi. Bay Will, Will. Non, ou fè zewo nèt. La ou fè zewo nèt. Ou pa nan stil mwen. Kijan w ye la? Gad gwòsè yon vant. Pou kiyès vant sa? Men e sak rele Will Shit la? Pou kiyès sa? Will Shit? Yeah. Ki shit? Shit. On nèg m bezwen pou m fè vi m. Shit. Bon mari m. Kounya l ap pale m de shit. M pa konprann bagay sa cheri. You know man. No. I'm gonna rap for you right now, wi, you know. I'm gonna train, train for you. Mwen menm ki renmen ti Mireille Mathieu mwen, ti Garou m, ti Céline Dion, men l ap di n ap rap, rap ki bò? Non, non, cheri. I'm gonna talk you about it when I what a fake bitch. Bitches, bitches, nigga. Ou pa bezwen fini, ou pa bezwen fini, cheri. Gade, chèn, kouwòn, king, bòt. Bon. You have a problem, you know, but I'm gonna change the thing you. Non, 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 cheri, non, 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 sa pa. E men, baby, sa w vle, sa w vle, sa w vle menm? Ou fè zewo nèt, ou pa nan stil mwen, m pa vle w. Ou pa yon moun byen klasik mwen ye? Ou pa wè sa? Si m parèt yon kote avè w, m ap wont. Non, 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 cheri. Ou mèt, ok, ok, bye. Ou mèt chita, m ap tounen, m ap tounen kote w. Non, m pa konnen. Ou mèt chita, m ap dekouraje, paske se sa w te di m deja. A pa m di w m ap tounen kote w, woy. Non, non. M ap tounen kote w, ou mèt stop men, m ap tounen kote w men. Ah. Konsa ou chwazi al kot on fanm? Enben, e pa pou sa m vin kote w la non men. M te ale an bon nati men. Manzè pa bay. Se yon ti frè m ou konnen m on flo ak baton la. Pa sa m di w pou w pa al pran bagay la prete m men. An m tou mèt tou monte ansanm avè w men. Ale non frè m, ale. M a tou kite bagay sa yo la. Vera dòt bon wi men. M bliye si nèg la e XXXL li mete men. M al fè, m al fè, m al chat men. Li bèl wi baby. Mèsi, mèsi, mèsi cheri. Ou konn kijan pou te abiye pou te epate m. Non, m te di w kon Men bebe, m te di w e neglijans, m te di w e neglijans cheri. M te di w e neglijans ki t ap fè m sa. M renmen sa, m renmen jan w ye a. Sa vle di se kòlè w te bezwen m fè menm? Non cheri, pa sa m te swete, men ou konnen. E tansyon w te bezwen fè monte m? Neglijans lan yon pèsekisyon li. E sik mwen te vle fè monte mwen? Pa vrè fatige w. Èske w pa santi w pi lejè kounye a? Ya, men ou konnen. Ou pa santi w pi lejè? Ya, mwen konnen. Èske w pa wè w match avè m? Of course, of course, cheri, of course. Wow, I like you. Men bebe kounya la, e, ou pa ban m repons non, alafen nou. Oh, eben cheri ou gen fanmi nan det la men w. Paske jan m te vle w la e konsa w ye cheri. Oh non, ou gen fanmi ou san redi. La san redi, ou nan sans mwen. Petèt ke ta manke kèk ti bagay, men suit la ap vini, l ap nòmal. L ap nòmal cheri. L ap nòmal, ou byen? E, m lakay la pou kont mwen, m toujou lakay la paske. M pa t sòti pou m te fè anpil tan non, men n ap fè yon, nou pral pale, nou pral bay mwen tout prèv ou bezwen yo, epi. W ap fè ti tchek. Ay, di gentan ap ban m prèv. Ou bezwen, wi, paske fò m Men, m pa vle w al di m kòm. Paske ou konnen m t ap fè w soufri anpil, kounye a m vin reponn. Cheri, m pa vle w al di m se yon moun ki fasil tou non, pou kòmsi ou nèt apèn renmen avè m, pou m gentan ap ba w prèv, pou m gentan, m pap fè l, ou konprann? Pa di sa nan tèt ou non cheri. Non, non, cheri, e mwen k pwopoze w, e mwen k di w. Ebyen, ann ale, ann ale. Sa l ye konsa ah dat nan bwat m ap sone ah. Sa salopri sa oh. JJ m vin pale w. Ki fanm sa JJ? Kote w vin avèk fanm sa la? Se ti fanm m te di w m ap koze avèl, ki ti fanm. W ap koze a fanm men ki mele moun. Nou renmen, nou renmen. Men kounya w pa konnen m bezwen prestans. Kounya la menm m tankou m fin atak pou lay kay mwen. Kòman m pran pòz. Kòman tankou lay kay mwen? Sa pote tèt pou nan jaden an. M pran pòz gran nèg mwen kòm m te konnen gran patèn mwen. Se konsa w kite m chanm mwen. Madanm mwen nan chanm nan wi frè. Ou pa ka met madanm ou nan chanm nan menm. Se sa w esplike m la. M jis pa konprann. Ou twò alèz menn. Kòm madanm mwen nan chanm nan. Tout sa w pa konprann Roger nan diksyonè w a chèche. Nèg la pa m pa ka itilize kab. Madanm mwen nan chanm nan frè. Mete nan li, madanm mwen nan salon monchè. Oh oh. Fè sa fanm ap fè nan chanm. Se pa mwen. Fòk ou deyò avèk fanm ou papa. Cheri, ann ale. Vin non, vin non cheri. Ou mèt vini. Ke misye, sa w konnen misye di m la. Si m te gentan di w m p ap ka ret anpil. Grapyay la kokorat la di m wi madanm li nan chanm nan. Sa sa di? Oh! Sa m ta fè avè w la? E deyò m ta mete w wi menm. Tann mwen, gad jan nèg sou moun. Kòman w met madanm, sa sa di? Kòman madanm ou nan chanm nan? Avèk fanm ou. Sa sa di? Deyò. Jan misye dwòl. Anpi lakay cheri m bezwen chanm nan, al di madanm ou ale nou prese. Deyò. M p ap ka pran sa pou mwen non, m p ap kapab monchè. E konsa wi, lè w pran yo met lakay ou fè ladesant yo pran kay la e pou yo. M p ap kap, Roger desann tanpri. Zonbi sa pi rèd ke mèt jaden. M p ap kapab. Mesye rapid vit. M p ap kapab. Cheri fè vit, e de respè, lè fini ou konnen m ap vini. M p ap kapab baz. Ou sipoze gon ti kote, yon ti bagay atè, yon ti kapèt pou moun. Misye ap fè m sa lontan wi. Misye ap fè m sa lontan. Mwen nan chanm, kabann kote n ap dòmi pou lòt moun vin ak fanm nan derespektan. Antre pran madanm ou. M al ladan. Suelta monchè. Fè vit, fè, fè. Suelta, suelta, suelta. M a voye madanm mwen vin jwenn ou deyò. Ou pa ka bon sal. Sot, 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 sot. Mwen ta akonpanye zanmi w lan wi menm. Antre non bebe. Non cheri, pa fè m bagay konsa ankò non. Pa fè m bagay konsa ankò. Sa pa Bebe fò w pral jwenn yon ti bagay, men misye manke gate l. Suelta, suelta, suelta. Ann ale, baby.